Sa k ap fèt mezanmi, jodi a m vin on nouvèl ki vrèman tris pou nou. Shit. Nan vi a, m vin remake lajan se on pwoblèm, pa gen l lan. Jodi a nou ka konprann, nou ka aprann ke Kobe Bryant, sipèsta, lejand ameriken an ki mouri nan yon aksidan elikoptè jodi an maten an mezanmi, bagay sa vrèman tris, bagay sa frape aletranje, pa sèlman Etazini, tout mond lan. Si w konn gad basket, ou ka konnen nèg sa. Depi m piti m tande pale de nèg sa, menm ke m pa t janm konn gad basket, men m te toujou tande pale de li. Mezanmi, li mouri a tout yon ti pitit fi l ki gen 13 an, avèk zanmi l, like te gen 9 moun nan elikoptè a, tout mouri. Menm zo yo, yo pa jwenn pou yo fè antèman. Ou menm, jounen jodi an, k ap kouri yon chwal, di Bondye mèsi paske gen lajan an se on pwoblèm, pa gen l lan se on mizè. Gen anpil moun yo di w pito yo mouri nan mizè yo viv, paske lè w gen lajan an, ou wè tout bèl bagay pou ta gen, tout bèl bagay pou ta posede. And depi se bagay lòm fèt, ou pa dwe fye l, paske nèg la, si l te konnen, li pa ta moute tenten elikoptè a, li ta boule l. Sa pa fè anyen, li te ka achte yon lòt menm enstan. Wè, si w te konnen, te toujou dèyè. M sonje lontan lè m ap gad fim, m ap di, mesye gade valè manje bagay moun ap manje, and then peyi a, Dayiti moun pa ka manje. Mezanmi, pito w manje yon grenn patat, tan w wè moun nan ap manje yon plat diri a poul, diri a poul li k ap manje a, li p ap pran anyen ladan l. Pa gen pyès vitamin nan grenn diri l ap manje a, ou menm k ap manje patat la, w ap jwenn plis vitamin nan grenn patat w ap manje a ke moun nan li menm k ap manje grenn diri ki pral ba l kansè, ki pral ba l tout maladi yo. Nou toujou ap konpare tèt nou nan vi a a lòt moun, a moun ki gen plis pase nou. So, renmen kote nou ye a, pa mande Bondye o pou l touye nou, paske nou pa ka posede machin nan. Lefèt ke nou pa ka posede machin nan, nou ta dwe mouri. Non, fò nou apresye sa Bondye ba nou, paske Bondye wè si nou ba n machin nan, nou ka fè aksidan, nou ka mouri, nou ka di se pa konsa l vle nou pase. So, lajan an bon, mezanmi, pa touye youn pou lòt, pa tiye tèt nou pou lajan, pa fè vye bagay pou lajan, paske lajan, li menm, li menm ankò k ap manje w, k ap manje w, se yon dyab lajan ye. Li menm ankò, l ap fè w fè tout tenten pou li, and then lè w fin gen nan ankò, lajan ankò k ap touye w. Ou konprann? Nèg la, si l te konnen, menm yon chwal li ta moute, menm yon vye machin. Si l pa t gen elikoptè a, l ta pral nan machin, menm ke tout kote w yo ka fè aksidan, wi. But, aksidan machin nan, yo ta jwenn zo l, yo ta jwenn kò l pou yo antere l. Nèg la fin travay konsa pou l rive nan moman pou l jwi lavi l avèk pitit li, madanm li, tande sa k pase, nèg la mouri. Ou konprann? Nèg la mouri pou kisa? Pou pa konnen. So twòp lajan fè moun yo achte bagay ke yo pa menm ka kontwole. Ou konprann? Nou menm ki wè nou nan nivo renmen kote nou ye a, pa tiye tèt nou, poze san nou. Bondye gen plan pa l pou nou. Sa t fè m pi mal la, se ti pitit 13 an, Javani, ki mouri a, ki ban m pwoblèm, paske timoun nan pa konn anyen, and then pou wè ou se yon paran, pou pitit ou pral mouri anfas ou menn, pou pa ka fè anyen pou sove timoun sa. Sa di. Antanke manman, m ap panse a bagay la, sa fè m mal anpil. M pa konn nèg la non. Men, jan nèg la pran yon pozitivite de tout bagay l ap fè, sa frape tout moun. Nan travay la, tout moun malad, pa ka fonksyone. Menm granmoun 90 an ap kriye. Ou konprann? Ap kriye. Se moun sa yo ki lejann. Se moun sa yo, lejann pa mouri, sa w fè rete, ou menm k ap viv, se pa mache tiye moun, bay fè tenten pou konnen e lejann ou ye. No, lejann lan se moun ki fè bagay pozitiv. Se pa fè bagay negativ, tiye moun, rache moun, bagay sa yo, tiye frè a frè, se pa sa yo ki lejann. Lè w lejann, ou fè bagay ki pozitif k ap ret nan memwa tout moun nan tout mond lan. Ayisyen pran konsyans mezanmi, pran konsyans jodi a ban m anpil leson nan vi a. Lanmò Kobe ban m anpil leson. E se rezon sa ki fè m ap pataje videyo sa avè nou pou nou menm pou nou ka konnen kijan pou nou viv ak moun, ki pozitivite pou nou genyen nan sosyete a.